Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou ankò prezan. Kòm nou te di l, ou konnen se emisyon pa w la k antre lakay ou ki se Ayiti Frape Pòt. Ou konn non an deja, se Bonòm. Depi w wè lè sa rive, se jounal la k kòmanse. Jodi a nou avèk reprezantan zòn nan, ki se Eli Bien-Aimé, ki ansanm avè nou, k ap di nou plis enfòmasyon sou zòn nan. Kijan zòn nan evolye, kijan nou ye bò isi an, kijan chofè taksi yo ye, kijan aktivite zòn nan ye, kijan ekonomik zòn nan ye. Nou avèk reprezantan zòn nan, ki se Eli, nou salye l. Eli, nou salye w. Wi, trè byen, nou trè byen, nou kontan dèt avèk ou aprèmidi an. Donk, nou di w mèsi pou prezans ou. Donk, evolisyon zòn nan, nou kapab di sa trè byen, se pa yon evolisyon ki mache ase byen. Donk, n ap andire yon pakèt bagay o plan sosyal nan katye an. Ou kapab remake katye sa a, pa bliye nou lan wout Site Limyè la. Donk, nou sou katriyèm seksyon Loran. Donk, mwen menm, mwen se yon reprezantan kazèk sou katriyèm seksyon an. M kapab di w, anpil bagay n ap andire lan zòn nan. Zòn nan, nou pa jwenn sèvis otorite yo. Epi, anplis, gen anpil lòt bagay ankò nou gen bezwen. Donk, nou kapab wè, nou gen yon pwoblèm ensekirite k ap frape pòt nou sèjousi. Donk, kote moun, bandi ame sou moto, k ap fè dèzaksyon, de jou an jou n ap andire jan de ka sa yo lan zòn nan, kote moun ap pran bal, epi y ap rale valiz nan men moun. Donk, nou menm, nou mande sekou a bandi sa yo k ap trible, k ap mete, k ap simen dèy nan katye sa, sou wout Site Limyè a. Nou mande otorite konsène yo pou yo kapab pran dispozisyon yo an men, pran desten yo an men. Donk, yo gade sa yo kapab fè pou zòn sa, paske nou pa ka kite bandi ap vin dechèpiye nou, ap kraze ti malerèz. Moun nan sot vann, donk li pa ka antre, etidyan sot lan inivèsite, l ap antre la, bandi ap veye l pou l bare l, pou l pran sak sou li. Donk, nou menm, nou di ase, se poutèt sa. Ok, konbyen fwa ou jwenn sekou otorite bò isi an, oubyen prezans gouvèneman an, prezans otorite leta yo, konbyen fwa nou jwenn prezans? Bon, se pa fasil. Sa fè lontan, sa gen plis ke 1 an depi m te jwenn prezidan repiblik an te antre nan zòn sa, kote nou gen yon dlo ki konn bay anpil pwoblèm nan zòn sa, depi rivyè la desann, donk li toujou desann, li toujou jete lan wout sa ki w ap gade la ki se wout Site Limyè a. Bon, nou toujou ap andire vye pwoblèm sa yo la. Dlo, pwoblèm dlo, lè dlo sa vini, m ba w garanti ke l mete anpil moun deyò. Li pote bèt moun ale, li pote jaden moun ale, sa vin ke malere pou peyizan yo. Lan plis pwoblèm pou nou kote sa la. Donk, dlo sa, jiska mentnan, pwoblèm sa pa ko janm rezoud. Kote nou te gen yon kominote, yon òganizasyon ki te mete men pou yo gade sa yo te kapab fè lan rivyè sa. Yo te chache prezans otorite yo. Malgre yo te reponn, yo te di y ap ba yo, sa pa janm mache. Men kanmenm yo te angaje yo, te mete men yo lan pat la, yo te kòmanse gade sa yo ka fè. Donk, kote nou kapab al gade lan wout sa, kote travay sa pi devan n ap kapab wè kote yo kòmanse met men. Men malgre y ap mande sekou lan men otorite yo, yo pa janm di yon mo. Men nou lan yon sezon siklonik, ou pa janm konnen a kenpòt ki moman dlo ka vini. Donk, li kapab lage, li ka detwi anpil vi moun. Donk, nou menm, nou di prese prese, nou ta mande pou otorite konsène yo, ka pran yon kout je vin gade nou menm ki lan wout Site Limyè la, kote gon dlo ki konn desann nan rivyè, lan lari an, konn ap pote machin, pote motosiklèt ale. Donk nou menm, nou pa ta renmen rive sa rive nou ankò. Donk nou mande ke otorite yo kapab voye je gade nou. Ok, nou se avèk Eli, Ayiti frape pòt se lakay ou. E Eli, ki dènye mesaj ke w ka voye pou sosyete an, pou jèn k ap viv bò isi an, pou lòt moun ki ap pase nan zòn nan, ki dènye mesaj ke w ka voye pou yo? Mesaj m ap pote pou tout moun, donk m ap di yo ke pridan, pridan pase zòn nan kounye a, m kapab di yon moun, se ou pou veye tèt ou, moun pa veye w, se ou pou veye tèt ou, pase se jou la a, n ap atire yon pakèt pwoblèm, bandi ap kraze moun nan zòn nan, m kapab di w pwoteje tèt ou, pa antre ta, pa mache ta, paske nou pa gen, nou manke prezans lapolis, sèl sa n ap mande pou lapolis kapab fè yon kout dèy sou nou nan zòn sa, toujou pote yon ti sekirite ban nou, nou pale espesyalman ak direktè lapolis lan, avèk nou gon pwoblèm EDH tou k ap bay pwoblèm nan zòn sa tou nan jou sa yo la, nou bezwen prezans EDH, nou bezwen prezans EDH nan zòn sa, paske fè 6 è, moun pa ka frekante zòn sa, nou mande pou EDH kapab fon je gade nou menm ki nan wout sa, nan wout Site Limyè a, pou yo kapab voye kouran pou nou epi pou lapolis tou, direktè lapolis la pou kapab voye je gade nou menm ki nan wout sa, paske nou se moun tou tankou tout moun sou katriyèm seksyon an, zòn sa bezwen prezans lapolis paske n ap andire yon moman ensekirite nan zòn sa. Mèsi Kazèk Eli, mèsi reprezantan Kazèk la, ekskize m, mèsi reprezantan Kazèk la ki te ansanm avè nou sou Ayiti Frape Pòt. Se jounal pa w la, se jounal pa nou tout. Depi ou ta renmen gade jounal sa, moute sou chanèl YouTube ou, tape Ayiti Frape Pòt, se jounal pa w. Nou pral swiv chapantye, moun nan zòn nan, yo mande sekou. Yo mande direktè TPTC, EDH, lapolis, voye je gade yo. Ou ansanm avè nou, ann swiv Frape Pòt mwen, w ap jwenn nou. Ayiti Frape Pòt, se nou, se nou tout, ann gade l. Mèsi. Nou retounen, nou retounen ankò. E nan mache nou, nou chache, n ap chache, ou konnen se chache n ap chache, n ap frape pòt. Se pòt n ap frape. E depi nan lè sa, nou konnen jounal la e konsa li ye. Depi nou jwenn enfòmasyon, fò n bay li. Nou jwenn enfòmasyon, fò n pataje l. Kèlkeswa jan li ye, fò n pataje l. E sa nou jwenn nan tou, fò nou vin bay li, fò n temwanye l, e fò n lage l pou moun ka wè l. E pandan n ap mache sou wout Site Limyè a, toujou nan menm lokalite kote reprezantan Eliswèl te ye a, Eliswèl Bien-Aimé, nou rankontre yon plizyè pankat, nan chak pye bwa nou pase, nou rankontre plizyè pankat. Nou jwenn yon pankat ki make, Viv Jezikri, aba Jezi, randevou Palè Nasyonal. Mwen menm ki pa konnen ke m pa ka ki dekòtike l, m pataje l avèk oditè, oditris yo ki ap swiv jounal sa, y a di m kisa yo panse de bagay sa. Viv Jezikri, aba Jezi, randevou Palè Nasyonal. Ann swiv! Repons lan nan men w, repons lan nan men chak grenn moun. N ap swiv sa k ap pase a. Kounye a nou yon lòt kote, e kòm nou te di w deja, se enfòmasyon n ap chache. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, n ap dekòtike l, chache l, pote l ba ou, pou w analize l, pou w kòmante l. Toujou sou frape pòt ou ye. Kounye a nou yon kote nan zòn Chapantye a toujou, ki se Ti Kannal. Ti Kannal la se yon kote lè w antre ou pral wout Site Limyè pou ale nan bò lopital la, ou antre pa anndan. La a gen yon sous dlo ki se yon richès moun yo genyen. Men richès la san Leta. Nou konnen tout richès ki soti nan tè, Leta asosye de li menm. Èske nou konprann sa m di nou an? Jodi an nou la, nou pral gade sitiyasyon dlo sa. Kijan moun yo bwè l? Kijan moun yo konsome dlo sa? Moun yo vini, yo pran l, yo annik pran l nan sous lan, san trete, yo itilize l, yo bwè l. M ap mande Leta, èske ou pa voye je? Espesyalman DINEPA, poukisa ou pa vini ou enstale yon ponp, oubyen yon bagay ki ka fè moun yo bwè dlo sa nan nòmal. Nou gen yon sitwayen nan zòn nan ki ka ban nou ti esplikasyon kijan dlo sa fè la. Epi non plis, li ka di nou sa l ta merite pou dlo a te ka vin yon ti jan pirifye pou moun yo ka itilize l. Se avè l yo fè manje, se avè l yo lave, se avè l yo bwè. Nou ta renmen gade l pou nou konnen kèk enfòmasyon. Nou pral pale a sitwayen pou nou wè ka ban nou plis esplikasyon de dlo a. Di w, nou tounen, nou avèk sitwayen, sitwayen nou salye w. Bonswa bonòm, bonswa e tout moun k ap koute m la nan moman sa, paske nou gen dlo sa, se yon dlo nou pase anpil mizè pou li, paske nou menm ki fè lakòs ponyèt nou, men kisa nou ta bezwen pou dlo sa, kounye a nou bezwen èd, nou gen èd leta nou ta dwe jwenn pou ede nou dlo sa, pou nou jwenn dlo sa pirifye, pou tout moun kapab bwè yon jan pou alèz, pou pitit nou pa malad de li menm, e lòt bagay ankò ka rive de dlo sa, ki pa an bon eta, li nan yon movè andwa, an malsite pou kounya la. Bon, kisa w ta voye di leta pou dlo sa, paske rezon nou wè dlo a yon ti jan vrèman deplorab, paske rezon pa jan l ap koule a, menm kote timoun nan foure pye l la, se menm kote a li pran l ladann pou l bwè, e menm jan li fè tout bagay li ladann, kisa w t ap voye di pou leta ka vin gade nou avèk dlo sa k ap koule a? Bon, leta nou gen kounya m pa ko konn, m pa konn sa k ap fè vre, m pa pa anyen, pa anyen k ap fèt vre nan leta kounya yo, se kòmsi lè w pale, kòmsi lave men siye atè, kòmsi se grimas k ap fèt, men dlo sa kounya la, leta ta dwe met men avè nou la pou dlo a pirifye, pou nou kapab pran dlo a nan yon sitèn, pou yon bagay ki enpòtan, men pou kounya la nou pa nan yon andwa bon la pou dlo sa pou kounya. Depi konbyen tan w ap viv bò isi an? Mwen menm m fèt nan zòn nan, mwen gen 34 an, e 34 an m nan m pa kwè m ko fè menm 3 zan deyò, mwen viv nan zòn nan e la m rete viv. M gen madanm nan zòn nan, m gen pitit nan zòn nan, m marye tou. Konbyen fwa leta vizite nou bò isi an? Bon, mwen m pa ko wè l. Depi w fèt 33 zan leta poko janm vizite nou? Non, m gen 34 an, men m pa ko wè l. Ok. Ou tande? Sitwayen, sitwayèn k ap gade emisyon sa. Yon eleman ki gen 34 an nan yon zòn, leta poko janm vizite l. Sa ke pou moutre nou de vi an deplorab. Paske dlo moun yo ap bwè a, li pa trete. Yon dlo ki sèlman jan l sòti an, fason l ye an, pa gon moun ki t ap ka bwè l. Men, yo menm nan zòn sa a, chapantye yo chwazi bwè l. Sitwayen, ki mesaj ou t ap voye pou Leta ta pase wè nou oubyen ki mesaj ou t ap voye pou moun ki pral gade emisyon sa a oubyen pou otorite k ap gade nou? Èd Leta n bezwen, oubyen sitwayen, moun ki gen kapab met men, fè, met fòs avè nou pou nou kapab restore dlo a, paske nou pa gen dlo la pou kounya. Ou ka esplike moun yo ki kote ou ka pou pase pou antre nan zòn sa a? Nou nan zòn Chapantye kounya la. Yon moun ki ta vle vizite, ka vizite san nou pa menm bezwen mennen w, met pase vizite pou wè sa n ap di w ke n ap pale san manti ak verite a n ap fè fonksyone la aktyèlman pou ta pase pou ta vizite dlo sa. w ap antre Chapantye dèyè do kay mè yo, e nan blòk e zòn bò kay Sen Jèmen, pastè Sen Jèmen, se nan prèske e pa anba bit lakay li a n ap viv la pou kounye a. Ok, kòman nou viv nan zòn nan? Antre nou, antre nou paske nou pa gen èd leta nou menm. Nou pa gen èd leta, nou pa gen kouran, nou pa gen bagay sa yo. Wi, alèz. Nou pa gen bagay sa yo. Ok, bon, nou salye sitwayen an k ansanm avè nou an. Jodi a ke li chwazi vin pale de dlo a. E pa tout moun k ap gen kouraj pou fè sa, men li menm li chwazi pran angajman l. Sitwayen, nou remèsye w. Ok, mèsi bonòm, mèsi kameramann nou. Ok, n ap kenbe. Bon, kòm nou te di, nou te avèk yon sitwayen ki nan zòn nan, ke li te chwazi pale de dlo a. Kòm nou te di w, nou te ansanm avè w, se frape pòt. Emisyon pa w la, jounal pa w la. Branche l epi toujou tande l. Frape pòt Ayiti.